Mwen gen dèzane m chwazi pou m pa marye, m rete konsa. M bezwen konnen biblikman palan, èske m ka chwazi rete konsa? E ke si m chwazi, kòman priyè m, èske m sipoze mande Bondye sipò pou m mande, pou m kab rete, pou m mande Bondye èske l ka sipòte m nan chwa a? Oubyen èske m pa ka chwazi? Ok, ok, ok. Nou di maryaj se yon responsablite, nou di tou lè yon moun chwazi pou l rete konsa tou, se yon responsablite l pran li menm tou, E responsablite sa a, pouvi ke l kapab ranpli tout wòl de responsablite a, li pa mal fè. Paske gen de kote, tan pou al antre la, ou pa gen pwovizyon pou w jere la, ou, Apot Pòl ba w repons lan, li di, li ta vle tout moun fè menm jan avè l. Men kòm chak moun resevwa de Dye un don particulier, gen moun li di li pa ka rete konsa, men an li menm, li santi, ou konprann? Men depi ou gen gras, paske se sèl bagay, gen moun k ap pale, silvouplè pa pale, gen moun ki di li chwazi pou l rete konsa, men li pa kapab. Li gen de bagay, gen moun ki di li chwazi pou l ret konsa, li gen le vide li fè nan li. Men gen moun li di li chwazi pou l ret konsa, li pa gen yon nati tèlman cho. Paske nesesèman fò m di w, gen plizyè tip de moun. Gen plizyè tip de moun, gen de mesye e madanm ki nan kay. An matyè de responsablite, yo balanse, paske tou lè de moun sa yo balanse. Men gen yonn, li pi balanse, li pi konprann ke lòt la. Paske mwen menm pèsonèlman, m marye, m gen 22 zan maryaj.